Ou renmen manje janbon. Ou renmen manje bon bagay. Men si w pa garanti pèp la ke l ka manje diri a pwa l avèk mayi moulen li, on lè w p ap ka manje janbon ankò non. Enben se paske gen de moun ki gen yon vizyon trè egoyis tou. Paske yo bliye ke pou pitit ou viv byen nan yon peyi, tankou yon politisyen ayisyen te di yon fwa, e se te vre, nou renmen pitit nou men yon fason egoyis. Wi, fò timoun nan al nan bon lekòl. Wi, fò timoun nan al nan lekòl nan machin. Fò l ka al etidye lòt bò. Men ou pa wè yon bagay. Se ke si sistèm nan, si sosyete a kontinye konsa, pral rive yon lè pitit ou a p ap ka viv la a non. Mwen sonje defen pè Volè, li te di m sa nan lèzane 1976 deja, paske li te travay anpil nan milye popilè. Li te di m, sa yo rele boujwa ann Ayiti a, se yon avèg. Li chita nan tout privilèj li, epi l konprann ke sa pral dire konsa. Men l chita sou yon barik poud. Paske lè w chita sou do yon pèp, ou pa ba l edikasyon, ou pa ba l enstriksyon, ou pa ba l sante, tout timoun ki nan lari la yo, se de bagay y ap ba w. Oubyen yo pral ba w guerilleros, oubyen yo pral ba w delenkan. Delenkan pral ba w vòlè, kidnapè, asasen. Paske li menm li grandi tou, li gen je pou l wè, li gen yon bouch ki fann fò l manje. Ou menm w ap mache nan gwo machin ou nan 4 pa 4 ou, paske sa pa, wout kraze a pa pwoblèm ou, w ap bay pousyè, se pa ou k ap pran pousyè a. Lòt la li menm l ap gade w. Ou panse ke l pral fè lontan konsa tout tan? Non. Ou chita anndan yon sistèm, w ap fè kòb ou ladan l, ou pa gen pwoblèm a pil fatra a, paske lè w ap pase, vit ou monte nan 4 pa 4 ou, men sepandan, se fatra k ap ba w manje a, men li menm li nan fatra a. Li von lè p ap vle pran l ankò non. E lè sa, sa k pral pase? Nou pral di Ayiti vin envivab. Men nou vin fè l envivab. Nou pral di ke pèp ayisyen tounen yon pèp sovaj, men nou vin fè l sovaj. Paske nou pa trete l an moun, e paske nou menm nou pa vle viv an moun. Nou pa vle viv an moun. M sonje yon lè an 1982, te gen yon gwo komèsan ayisyen. Fanmi rich. Nan ri Dikè, te gen yon gwo lapli ki te tonbe nan lavèy, te gen yon pil fatra ki te monte wotè sa. M te kanpe anba galeri magazen, misye pake yon BMW devan pil fatra. Lè misye ap desann machin nan èkondisyone, l di, pil fatra pa deranje w? Misye di m, non, se ou k pa konprann ke se pil fatra a ki ban m BMW a. Men sa l pa konprann tou, se ke lè l chita anba lavil la, ki kòmanse enfekte, egzòd riral, pa genyen sa yo rele sèvis vwari ankò, pa gen ijyèn piblik ankò, tout moun k anba lavil yo ap defeke sou bò lanmè a. E lè solèy la seche matyè fekal la, li pran l, li pote l nan van, tout moun respire l. Li menm tou. Epi sa k vin pase l, li menm moun sa a, gon lè vin gen pwoblèm nan poumon. Men kòm li gen lajan li menm pou l al kouche Jackson Hospital Miami, lè yo prelve sa k nan poumon l, chirijyen ameriken an mande l, m ta renmen konnen èske se nan latrin w ap viv? Li mande l poukisa, li di paske tout poumon w se matyè fekal. Men rezilta rezònman an. Donk si w renmen pitit ou, kreye yon anviwònman pwòp pou l kapab viv. Paske se tonm ni w ap fouye la. E se pa nou tout k ap kapab al viv ni Kanada, ni Etazini, ni an Ewòp, ni nan lòt peyi. Tankou m wè n ap fè kounye a la, n ap al pwofite de sa Dominiken reyisi fè lakay yo, tandike nou menm nou refize met lòd lakay nou paske nou pa respekte peyi nou, nou pa respekte tèt nou e nou pa respekte Ayisyen parèy nou. Donk, anfèt, pwoblèm lan, a la baz, s on afè de respè de swa e respè de lotr. Pou rezime tou sa m di w la la a, Marie Alice, wi. Le problème d'Haïti, ce sont les Haïtiens. Te gen yon nèg ki te anbasadè o Japon ki te di m sa jis Tokyo an 2006. Li di m, Michel, j'ai été ambassadeur 2 ans au Japon, oh, en Haïti, ambassadeur du Japon. Lè m gade Ayiti, ni sa k genyen nan tè l, ni sa k genyen anba tè l, ni sa k genyen nan lanmè l, nou menm le Japon, nou pa gen le dizyèm de sa Ayiti genyen. Men le Japon a les Japonais. Nou se yon nasyon. Nou pa yon pèp ki lage sou yon teritwa. Men an Ayiti, le problème, ce sont les Haïtiens. Il n'y a pas de pays sous-développé. Wi, men nou gen yon entelijensya ki a leksteryè. Nou te toujou gen entelijensya. Nou gen de ekselan teknisyen ki a leksteryè. Wi, men le pwoblèm ki rive, se ke lè yo rive a leksteryè, y ap fonksyone nan yon sistèm ke se pa yo k fè l. Se pa yo k fè l, Marie Alice. Li antre nan yon sistèm ki egziste deja, yo fonksyone selon règ yo jwenn yo. E yo oblije fonksyone konsa. E kòm yo fòme, yo fonksyone. E yo briye. Men lè yo vin nan peyi yo, nan magma sa a, marekaj la absòbe yo. Men non, nou pa ba yo yon chans non pli. Men ki chans pou ta ba yo? Yo vin adapte yo la pou yo reyisi yon bagay. Nou di yo ke se dyaspora yo ye, nou anbete yo, nou anpeche yo viv. Pwoblèm sa pa egziste kounye a, li egziste depi lontan. Se pa afè de dyaspora, pwoblèm sa egziste depi lontan. Pwoblèm nan se ke sistèm ke nou mete, ki la a, ki egziste depi 1804 la, li fè afè yon kategori de moun. E se paske sistèm nan fonksyone konsa ki fè ke peyizan al koupe kann Kiba, l al koupe kann Repiblik Dominikèn, gon bann moun nan klas mwayèn nan ki enjenyè, ki teknisyen, jan w ap di a, medsen k oblije al viv lòt bò, e menm de moun tou ki gen kòb nan men yo, k ta byen renmen envesti isit, k oblije al envesti Repiblik Dominikèn, Honduras, oubyen lòt kote. Men nou pa ka envite tout moun sa yo retounen epi nou rederape? Depi ke ou genyen yon lòt filozofi avèk yon lòt ekip de moun, ou sèvi de filozofi sa a k ap mennen peyi a, w ap jwenn Ayisyen, w ap jwenn etranje k ap vin la a, k ap travay. Mais il faut changer la philosophie, il faut mete w au service d'un rêve ki rele bâtir la nation haïtienne, bati yon peyi nòmal. Men w pa panse ke gen anpil moun ki gen rèv sa a, sof ke petèt yo pa ansanm, yo pa gen yon kote ke yo ka fè yon raliman? Èske w pa panse l ta tan pou ke de moun tankou ou nou pale e ke lòt moun yo vin di tou sa yo panse epi pou nou wè kisa nou ka fè? Jan w sot di talè a la. Chak moun nan sfè pa yo. Jan w sot di talè a la. San ke n pa bezwen minis oubyen anplwaye de leta, fonksyonè de leta. M panse sa, yon moun ou pa bezwen okipe yon plas nan leta pou fè yon bagay pou peyi w, sa se evidan. Paske sa, se yon bagay ou fè pou peyi w, e l trè enpòtan sa. M dakò, men sepandan pa bliye, se yon peyi ki gen yon tradisyon kote tout rès pwason an ap tann kijan tèt pwason an ye. L ap tann yon mo de leadership la, l ap tann yon mo de direksyon an. Ou gen yon mas popilè, peyizan kou lavil, ki pa mande autre chose que de se mettre au travail pou yo met lòd nan li. Ou gen yon pakèt eleman klas mwayèn, tan ann Ayiti k aletranje, ki ta twò kontan mete o sèvis peyi a. Men sepandan, se moun ki nan direksyon peyi a k pou bay siyal la. Se yo menm ki pou pa nan konpwomisyon. Se yo menm ki pou di, bon, à partir d'aujourd'hui, jwèt la ap jwe yon lòt jan. Epi ki soude l a ni moun klas mwayèn, ni moun nan mas popilè yo ki vle vrèman ke jwèt la jwe yon lòt jan. Mete fen a privilèj, mete fen a monopòl, mete fen a tout kalite prebann, konbat koripsyon. M pa di ke w pral redui lakoripsyon a 0 pousan. Men sa yo posib. Men yo posib. Se de bagay ki ka fèt. Wi, yo posib. E ki ka fèt dan lenstan. Wi, men ki mande kouraj. Anpil kouraj. Bon, mwen m kwè ke nou gen de moun nèf ki kounye a monte sou sèn nan. Nou pral petèt mande yo fè mont de kouraj. Bon, se sa ke peyi a ap mande. E m panse ke si nou menm antanke sitwayen nou soutni yo, nou ka reyisi. Moun pa mande mye, non. Paske nou gen dè dwa e dè devwa. Wi, moun menm moun yo pa mande mye. Wi, men gon bagay m remake tou isit, se ke nou peye taks nou, nou viv yon jan, nou konnen n gen dwa, men nou pa konn ki devwa n gen. Se paske. Oubyen nou gen devwa, nou pa konn ki dwa n genyen. Finalman, nou pa fin konn kote n ye, nou yon jan antre chen e lou. Non, men sa, se sa n t ap pale talè a. Se le problème de l'instruction et de l'éducation. Sa se yon pwoblèm d'éducation à la citoyenneté. Paske isit an Ayiti, byen souvan, yo konfonn stati jiridik la sèlman avèk sitwayènte a. Sa vle di m rive nan yon laj, m ka vote, m ka manm pati politik, m ka manifeste. Se pa tout sa k fè yon, se pa sa sèlman k fè yon sitwayen. Yon sitwayen, se vre, gen kondisyon jiridik la ke konstitisyon an defini. Men gen kondisyon tou, premyèman, ki devwa sosyal? Fò gen, ou gen devwa. Ou gen de devwa anvè tèt ou, anvè fanmi ou, anvè lèzenstitisyon, anvè lasosyete. Anvè peyi ou. Anvè peyi ou. Epi, ou genyen tou lèzobligasyon moral. Ou genyen, fò gen, ou gen, fò genyen sivilite, fò gen le sans sivik, fò gen la solidarite avèk moun. Imanism. Donk se tou sa ki fè la sitwayènte. Sa vle di, tankou pou m ta anplwaye yon langaj, yon ekspresyon ki, ke tout moun konnen, la sitwayènte se yon chodyè k ap bouyi sou twa wòch. 1, Wòl jiridik la, selon lalwa, kilè w sitwayen. Dezyèmman, èske w akonpli devwa sosyal ki fè de ou yon sitwayen? E twazyèmman, èske w gen moralite pou m ka rele w yon sitwayen? Se twa bagay ki fè yon sitwayen. Ò, moun yo isi pa genyen vrèman sa yo rele la fòmasyon a la sitwayènte a. Pa genyen. Sa vle di ke le fèt ke de twa moun ap fè emisyon radyo, sou fè moun yo konprann, ça ne suffit pas. Men lekòl tou, yo ka fè l. Wi, men se yon travay Leta ke li ye tou. Il faut que l'État, par exemple, ministère d'éducation, ministère de la culture, konnen ke a la base, pou timoun, pou jèn an jeneral, e pou tout moun, fòk gen de kanpay ki fèt sou sa. E fòk yo wè de egzanp trase pou met fen a lenpinite dans ce pays. Ke lavi moun se yon bagay ki sakre, ke lajan peyi a se yon bagay ki sakre. Pou kèlkeswa moun nan ki fè yon bagay ki pa sa, w ap arete l, w ap mennen l devan tribinal, si pou kondane, w ap kondane l, e demen maten a 7 è, w ap wè moun sa a, ki te yon minis, yon prezidan, sa l te ye a, yon gran nèg direktè nan sektè prive, ebyen w ap wè la rad makak li sou li k ap bale lari a. Wi. Se sa edikasyon pèp. M pa bezwen nan fizye moun. Non, non. Se legzanp qu'il faut tracer. Sa vle di moun sa ki te prezidan, ki te fè tiye yon moun, ki te vòlè lajan peyi a, yo mennen l nan tribinal, yo pwouve l ke l se yon vòlè oubyen se yon kriminèl, demen maten, depi l kondane a 7 è, lè timoun pral lekòl, y ap wè misye entèl oubyen madan entèl avèk yon rad makak ap netwaye egou. Paske l pa respekte moun, l pa respekte tèt li, l pa respekte peyi a. Lè sa a, w ap gen yon lòt pèp. L ap di, a! Si sa ka rive. Entèl. Entèl, ki te yon matadò sipèb anndan peyi a, nan pwen moun sa pa rive. Il est temps que dans ce pays on mette fin à l'impunité. Il est temps que gon seri de moun ki konnen ke afè ke yo desi de la lwa, sa fini. Se sa pou l ye. E si jounen jodi a la, jan w t ap pale de moun ki fèk rive o pouvwa, eksetera, si yo sensè, se divòs sa a pou yo fè. Si yo konnen gen de moun ki nan antouraj yo ki merite jije, il faut ke moun sa yo arete e jije. Li te mèt fwa, li te mèt sa l ye pou ou a. Ou pa melanje afè peyi, afè zanmi, afè fanmi. Ou wè depi w lanse mesaj sa a, m pa kache di w, moun ap di, a, ke l ayisyen, ke l etranje, sa a, li pa sou blòf. Fò m fè atansyon. A, fò m fè atansyon. Sa vle di, anvan yon nèg mete lamen n nan kòb Leta, pase move kontra, li pral reflechi anpil. Men fò w gen kouraj pou w fè l. Fò w kwè nan yon bagay. Fò w kwè nan yon bagay. E depi w fè sa, m pa kache di w, anpil moun nan peyi a ap dakò avè l, ap soutni w. Paske se yon ti kras moun k ap fè peyi yon pakèt egzaksyon e ki fè ke w jwenn moun nan klas mwayèn, moun nan mas popilè yo, pou yo viv, yo menm tou yo oblije al nan koripsyon. Puisque l'exemple vient d'en haut. Depi anwo fè de koripsyon anndan peyi a, yon sistèm, yon mòd de vi, men li menm li oblije viv konsa tou. Li rantre nan milye anbyan an, li oblije. Li sibi enfliyans lan. Se klè. Michel, nou ta kab pale trè lontan paske ou tèlman aprann mwen anpil bagay ke vwayaj sa a ke w fè avè m lan tren an, m ta renmen ke yon lòt lè ke m pral sou il misteryez la, m pase pran ou pou w aprann mwen de lòt bagay. Men m ta renmen avan ke w di telespektatè m yo yon mesaj kanmenm despwa. Ke nou pale ankò de Cora Geffrard, ke w pral siyen nan Livre en Folie le 23 juin. Se yon reyedisyon a Mémoire d'Encrier. Efektivman, sa jan w montre la, sa se te. Se yon woman istorik. Se sa. Cora Geffrard, tankou anpil moun aprann nan istwa Dayiti, se te pitit fi prezidan Fab Geffrard. Yon jou swa, l t ap li lakay li, epi yo di ke gen de moun ki t ap konspire kont papa l ki tire l. Alò, m te twouve ke vèsyon te rakonte a te yon ti jan tire pa lè cheve, li pa t lojik pou mwen. M pa ka konprann yon moun vle pran pouvwa, pou kòmanse pa tire pitit fi prezidan an, se ki pral fè tout pèp la eksite kont ou, paske se yon bagay aberan pou tire yon ti jèn fi 23 zan, ansent, fèk marye, pa gen okenn pèp sou latè k ap padone w sa. Epi, ou konprann ou fin tire, lè fini w ap fè prezidan vini pou tire prezidan tou, epi lè fini w al nan palè ou pran pouvwa. Sa parèt mwen dwòl. Alò, nan rechèch ke m te fè, mwen vin jwenn ke pandan lontan, yo te kache n laverite, se pa t konsa bagay la te pase. Epi, se verite sa ke m rakonte nan woman an. Men m twouve ke se yon sijè ki te tèlman bèl e dramatik an menm tan, olye ke m ekri yon esè istorik, m di m ap ekri yon woman avè l. Premye edisyon epi se trè vit. Wi, paske se yon trè bèl woman, e m sonje m te di w ke w dwe m plizyè nwit blanch. Paske olye m te dòmi, se avèk Courage Geffrard m te rete. Enben, jisteman, a se moman la, gen yon mezon d'édition ki. Yon vrè best-seller. Ki rele Mémoire d'un crié, ki li menm te enterese fè yon lòt edisyon avè l, ce qui a été fait. E se dezyèm edisyon sa k ap an vant nan Liv an Foli. Donk se yon rèv ke w pote pou telespektatè m yo. Dizon lòt nwit blanch. Yon lòt nwit blanch, men avèk yon istwa. Yon nwit kè kontan. Wi, avèk yon istwa palpitant k ap kenbe yo e k ap aprann yo anpil bagay sou sa yo rele les mécanismes du pouvoir, les dessous du pouvoir, le jeu des intérêts, la psychologie des hommes d'État. Kijan ke moun sa yo vin kreye yon machin ke yo vin o sèvis de machin nan. Sa raple m un petit peu yon nouvèl de Franz Kafka ke m te renmen, ke m te li lè m te lekòl, ki rele La Machine Infernale. Ou kreye machin nan, ou konseptyalize l, epi lè w gade ou wè machin nan, li pral manje, li pral manje moun, jiskaske pou l viv, menm ou menm ki kreye l la l manje w. Erezman ke ou menm avèk mwen, yo pa manje nou. Men fò n fè trè atansyon. Donk, telespektatè m yo avèk mwen, nou di w mèsi bokou e nou ap voye w ale avèk respè. Mèsi bokou Marie Alice, epi n ap swete ke n ap toujou reponn avèk plezi a tout lòt envitasyon ke w ka gen.